N ap pral rejwenn Mackenson Rémy, 4 pa 4 ki ap pral di nou kòman kapital lan reveye pou maten an. Wi, men dabò evite zòn Bwa Vèna nan pwoksimite Enstiti Fransè kote nou remake yon kawoutchou k ap boule maten an. Anpil blakawout nan zòn yo nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan, men nou pa gen pwoblèm piske pwojektè 4 pa 4 la pèmèt nou wè ki kote n ap mete pye nou. N ap rejwenn Mackenson Rémy nan kè kapital la maten an pou di nou kòman Pòtoprens ak zòn ki sou kote l yo reveye pou maten an. Bonjou 4 pa 4, bonjou Pòtoprens, bonjou tout moun. Bonjou Pierre Onel René, bonjou Guerrier Dieuseul, bonjou Christelle Saint Georges. Se yon plezi pou mwen Mackenson Rémy e pou m prezante moun yo e prensipal enfòmasyon yo sou sa ki gen rapò avèk kòman lari a ye e pou maten an. Ebyen, se yon mouvman izole maten an e pandan e 2 sitwayen yo menm chwazi limen 2 grenn kawotchou e zòn Enstiti Fransè e apre sa yo vire yo ale. Kawotchou sa yo e ki sanse prèske fin boule, men nou lanse yon apèl bay e ponpye pou yo kapab wè kòman ya va vin netwaye zòn bò Enstiti Fransè pou maten an. Ebyen, e kòman sa ye e nan rès kapital la maten an? E 3 aks ki konekte avèk e Petyonvil yo leve nòmal pou maten an, ou kapab soti Petyonvil pou pase e pa e Boudon san pwoblèm e pou maten an. Ou kapab soti Petyonvil ou pase e pa Kanapevè san pwoblèm e pou maten an. Ebyen, maten an, ou kapab soti Petyonvil ou pase pa Dèlma e san pwoblèm e pou maten an, piske plizyè ti bis kòmanse ap chaje, pase pa Petyonvil e pase pa Dèlma. Men sof ke lè w rive bò Teleko Pon Moren, ebyen ou kapab wè 2 kawotchou sa yo ki te kòmanse boule e ki sanse prèske fin boule, men nou mande e ponpye pou fon kout pye nan zòn nan e pou kapab netwaye espas la. E genyen polisye Kanapevè yo ki deja pran kontwòl sitiyasyon an. Machin ap pase kòrèkteman, moun a pye ap pase kòrèkteman, ebyen moun sou moto ap bouje nan aktivite yo e san gwo pwoblèm nan zòn sa a. Donk, moun nan zòn nan fè nou konnen se 2 endividi e 2 timoun nan 2 nèg k ap dòmi nan lari, ebyen bonè bonè ki leve ki limen kawotchou sa yo e zòn Enstiti Fransè sou Bwa Vèna. Nan Pòtay Leyogàn, gen machin yo kòmanse ap chaje e pou ale nan plizyè direksyon e malgre e chofè yo evite mitan sant Pòtay Leyogàn nan e kote mande e pou yo mete yon gwo tower light nan mitan Pòtay Leyogàn ki pou klere anfas Vilaj de Dye e youn tou ki pou bay nan rantre e zòn sid kapital la. Men gen plizyè bis k ap chaje pou ale nan depatman Sidès pou maten an. E sou Gran Ri nèt, e gen plizyè bis k ap chaje pou ale nan depatman Grandans. Tout kote, e ansyen Raymond Flambert, se la bis de ki deside yo, yo menm y ap chaje pou maten an. Men sof ke nou pa remake twòp bis k ap chaje pou Leyogàn, Tigwav, Grangwav. Kòm dabitid, bis sa yo k ap chaje sou Gran Ri a nan Pòtay Leyogàn, bis sa yo pa twò parèt. Donk, gen plizyè ti bis tou k ap chaje nan nivo zòn stad Sylvio Cator, e kote ti bis sa yo, yo menm, y ap chaje pou Dèlma, Klèsin, ti bis sa yo k ap chaje anba ponp gazolin nan yon fason pou evite mitan Pòtay Leyogàn nan pou maten an. Kòman sa ye nan nò kapital la? Plizyè ti bis ap chaje maten an nan zòn Kanaran Koray, plizyè gwo school bis yo tou ap chaje pou rantre nan sant vil la. Genyen plizyè gwo bis k ap chaje anfas pak endistriyèl la pou yo ale nan depatman Nòdès peyi Dayiti. Ebyen, bis sa yo k prale Pòdepè, bis sa yo k prale Tou di Nò, yo menm yo kòmanse chaje e gen plizyè ladan yo ki ale deja, selon sa n deja konstate. Nan pak endistriyèl, genyen plizyè faktori ki kòmanse yo menm ap fè rantre sòti, e plizyè anplwaye yo kòmanse ap fè rantre sòti san pwoblèm. Anplwaye sa yo ki pral sou 3 jou depi y ap travay. Donk nou wè anplwaye yo menm yo mete kach ne, e se konpòtman anplwaye yo nan faktori, donk ouvriye yo, yo menm ki ap eseye defann aktivite yo. Ebyen, e kòman sa ye? Nou nan Channmas, se la nou pral pale avèk kèk sitwayen yo menm e k ap bouje nan aktivite yo nan Channmas, ki pral di nou kòman lavi a ye pou yo. E sitwayen sa yo tou, nou pral ba yo de kach ne, piske nou wè anpil ladan yo pa gen kach ne. Zanmi sa yo, se yo menm ki travay 24 sou 24 Channmas, nan sektè enfòmèl la, se yo k ap vann sigarèt, se yo menm ki pral di nou èske yo defann lavi yo menm jan pa rapò a jan sa te ye. Bonjou mon frè, Radio Caraïbes FM kontan pale avè w. Bonjou mon frè, kòman w ye? M anfòm wi. Radio Caraïbes FM kontan pale avè w. Donk ou fè biznis pou pase nwit Channmas ap vann, e kòman sa ye, e kòman lavant lan ye pou ou nan moman sa a? A, bagay yo ap mal pase pou nou pase peyi a bloke nan men nou, nou pa gon goud, nou pa ka fonksyone. Nou menm ti malere nan mizè nou, nou pa gen okenn moun k ap voye je sou nou, k ap gade nou, k ap fè anyen pou nou. Okontrè, yon olye yo voye je sou nou, e kouri y ap kouri dèyè nou, ba nou baton. Donk, ou fè nwit la w ap vann, nou wè w pa gen kach ne, e kòman w fè pou w pwoteje tèt ou nan okazyon maladi kowonaviris la e k ap fè anpil aktyalite. Bon, nou pran prekosyon, nou lave men nou souvan, men sa vle di pwoblèm kach nen an nou te gen. Donk, tou resaman la a, nou te gen Meri Tabak te ba nou plizyè kach nen, ebyen sèt fwa si nou gen Team Leo e ki ba nou kèk kach nen ki fèt isit, nou ba ou youn, kòman w pral itilize kach nen sa a? Bon, sa vle di ou pran enfòmasyon an pou di m kòman pou m itilize l. Kach nen sa a, se yon kach nen ki fèt an twal, ou kapab, lè ou fin itilize l, ou kapab sterilize l nan dlo cho, bouyi l, epi ou remete l ankò. Anben oke, dakò. Bonjou mon frè, donk maten ou leve bonè, ou nan aktivite w Channmas 24 sou 24, ou fè tout nwit lan nan aktivite w. Wi, bon, monchè, nou Channmas la la, ou pa sou anyen la, yo bloke peyi a nan men nou, faktori ouvè, men nou menm malere, yo pa vle ouvè peyi a pou nou fonksyone, nou pa konn sa k ap fèt nan peyi a, otorite yo pa reponn a bezwen malere, e sèl yo menm a se pou viv. Ou menm tou nou wè ou nan Channmas la san kach nen, ou pa gen kach nen pou pwoteje tèt ou, e kòman w fè pou bouje nan aktivite w san kach nen, e piske nou konnen maladi kowonaviris la bay anpil pwoblèm. Konnen n ap pwoteje tèt nou, lave men nou, pou nou pa trape maladi kowona. Vwala, donk nou ba w on kach nen, e n ap oblije ba w 2 kach nen, ou menm n ap bay lòt zanmi an 2 kach nen tou. 2 kach nen sa yo, se pou w kapab pwoteje tèt ou, w ap mete youn, e lè l sal, e sa fèt an twal, w ap lave l avèk dlo cho, e sitwon, e w ap dezenfekte l, epi w ap mete lòt la, lè lòt la sal, w ap chanje l. Enben oke, pa gen pwoblèm. Donk ou menm tou, ou espere chanje konpòtman w nan okazyon maladi a, kounye a ou pral mete kach nen? Wi, dakò, mèsi. Donk m ba w lòt kach nen, yon fason ou kapab pwoteje tèt ou. Wi. Donk vwala, gen plizyè lòt zanmi la n ap distribiye kach nen ba yo, men nou p ap ka pale avèk tout zanmi sa yo. E men sèlman nou pral wè kisa oditè yo, tann mwen zanmi an ba w kach nen pa w, nou pral wè kisa oditè yo voye di jounal Premye Okazyon nan 43 29 77 40, nan 29 96 22 22, kote oditè yo voye plizyè mesaj ba nou pou maten an. Men youn nan mesaj nou resevwa maten an, se avèk chofè bis k ap fè depatman Nòdès peyi Dayiti e ki mande otorite yo pou kapab fè yon jan nan pri gaz la ki fin moute 17 wotè. Donk, plizyè chofè bis fè konnen, ebyen, gaz la li desann sou mache entènasyonal la. Donk, li enpòtan pou otorite isit kapab jere kesyon an. Genyen plizyè sitwayen nan ri Doktè Brun ki enpas Ducasse ki di yo pa janm jwenn dlo depi 6 mwa nan zòn Nazon. Yo mande pou DINEPA kapab fè yon jan jere pwoblèm sa pou yo. Kesyon dlo a nan zòn enpas Ducasse, nan zòn Nazon, se yon veritab pwoblèm. Donk, sitwayen sa yo mande pou DINEPA fè yon jan pou yo. Gen plizyè sitwayen ki di yo gen 17 jou depi yo pa gen kouran nan Gresye. Yo mande pou EDH fè yon jan jere kesyon an pou yo. Donk, abitan Gresye yo di yo pa ka viv nan fènwa. Genyen abitan k ap viv nan Gaston, zòn Magwon, yo di yo gen 15 jou, yo menm tou depi pa gen kouran. Yo mande pou EDH kapab jere kesyon blakawout la pou yo. Men m toujou di nou sa, chak lè n ap mande kouran, toujou peye bòdwo EDH yo. Menm lè chak lè n ap mande dlo tou, toujou peye bòdwo DINEPA yo. Gen plizyè sitwayen premye seksyon Samann-Grana, komin Mayisad, ki mande kazèk nan zòn sa a kisa l ap fè pou yo. Yo nan sitiyasyon difisil, yo pa asiste yo menm nan okazyon maladi kowonaviris ke yo rele kovid 19 la. Gen plizyè sitwayen nan Dèlma 33 ki mande EDH fè yon jan pou yo jere kesyon blakawout la. Y ap bay anpil pwoblèm. E nan zòn Dèlma 33, gen anpil moun k ap ransonnen moun chak maten. Yo mande pou kapab jere kesyon sa pou yo. Gen plizyè sitwayen nan komin Batis ki di yo pa gen sinyal Natcom. Sinyal la tonbe, li vini lè l vle. Yo mande responsab Natcom yo kapab fè yon jan pou yo jere kesyon sa pou yo. Nan Santo 11 avèk Santo 12, gen yon gagè k ap bay anpil pwoblèm. Donk, mesye k ap bat kòk yo e evite sitiyasyon sa nan maladi kowonaviris la. Nou konnen bat kòk se gwoup moun li ye. Donk, evite. Moun k ap viv nan Santo 11, Santo 12, mande otorite yo pou fon pase nan gagè sa. Donk, gagè a li menm, li bay anpil pwoblèm. Epi gen plizyè sitwayen nan Solino ki plenyen tou akoz kouran yo pa jwenn, yo mande pou EDH kapab fè yon jan pou yo. Gen plizyè sitwayen ki mande otorite yo e sa y ap fè avèk kesyon sibvansyon Leta te bay la. Donk, yo mande otorite yo fè yon jan pou yo. Pèp ayisyen di yo nan sitiyasyon difisil. Plizyè sitwayen Maryani plenyen tou akoz asistans yo pa jwenn. Donk, genyen plizyè sitwayen Maryani ki di se yon pwoblèm y ap pase avèk chofè yo ki moute kous yo sou yo. Yo mande pou otorite yo fè yon jan pou yo. Genyen zòn Bwa Balans ki pouri avèk bandi nan Swason e ki anvayi zòn sa, nan zòn Taba e k ap tire gwo kout zam. Donk maten lè n te pase, nou te tande gwo kout zam vrèman vre nan kèk kote nan Taba. Nan Taba, n te tande 3 bal ki te tire, men se zam otomatik. Epi maten an tou, n te tande gwo zam ki t ap tire tou nan Site Solèy. Li enpòtan, donk si n ap soti nan nò kapital la, evite Site Solèy, nou kapab pase pa Fouji, nou kab pase pa Kafou Vensan, nou kab pase pa Sikwi Dayiti. Pa bliye nimewo lapolis se 114 114, nimewo kann Sant Anbilans Nasyonal. Men si moun nan touse plis pase 15 fwa, pa bliye rele 20 20 pou kapab mete l okouran. Epi nimewo DINEPA se 59 59. Deja bon mèkredi sou Radyo Karayib FM. Bon mèkredi a ou menm tou Mackenson Remy, chofè nou, mèsi paske w te kondwi nou atravè kapital la e konsa nou rive gen yon ide pou moun k ap soti yo, moun k ap rete lakay yo tou, yo fè yo yon ide nan ki vil y ap leve maten an. Men sa nou dwe retni Guerrier, alòske nou wè plis moun ap sikile ak kach ne patikilyèman nan Pòtoprens depi kèk jou la, men toujou gen yon kantite moun ki pa sèvi ak kach ne an. Gen moun ki di yo alèji ak pwodui sa. Men nou ka di nou ankò lwen de kanpay distribisyon an mas kach ne yo otorite yo te anonse ki te dwe kòmanse depi semèn ki sot pase a, byenke premye minis la pale de 5 milyon kach ne yo genyen ki disponib. Donk nou toujou poko e remake distribisyon sa ki te vize dabò mache piblik yo, men tou sektè transpò a. Nou pral pale de li avèk chofè yo ki kontinye ap mande ou swete aske pri gaz la li bese sou mache nasyonal la, etandone pri gaz la li kontinye ap bese sou mache entènasyonal la. Men vrèman, avan nou rantre nan aktyalite a Guerrier, gen yon fè ki atire atansyon nou la. Donk se nan espas la la, Galvez gon yon valiz nan men l. Donk e se pa, li pa vini souvan nan dekò sa, men bon, kòm nou konnen li gen 2 peyi, donk petèt li ka deplase, Galvez. Kote m prale, mesye? Nou pa ka nan peyi a. Bon, m nan peyi m ye, kote m prale? Alò, ou ta vle m al Sendomeng kounye a la? Ou ta vle m ale mwen menm pou m ale? Non, men se lakay ou prale. Non, se yon malèt m genyen nan men m, fè yon malèt mwen, ok, men sa vle nou mete m deyò? Non, men kote ou prale? Non, kote m prale. Se yon malèt m gen nan machin mwen, Pè Enel wè malèt la, ok, men mwen menm vle rete nan peyi m, pa kote m prale. Wi, men poukisa ou vin ak malèt la? Dabitid ou vin avèk, dabitid ou vin avèk kaye. Ou vin, ou konn gen kaye, men jodi a ou, son malèt m gen, yon malèt. Sa k nan malèt la? Yon pakèt dokiman kanni. Yon pakèt dokiman kanni, pami yo, jodi a. W ap sove kite yon kay pou w pral nan yon lòt kay. Non, pa fè sa, mesye, pa lage l konsa. Non, sou lèzonn, pa lage l konsa. Non, son malèt ke m gen, m gen yon pakèt dokiman ladan li, pami yo. Ou pa vle. Non, m pa vle, m pa vle pran dlo. Ok. Sa vle di m tou mache avèk malèt la, men sa nou ta vle a se ke m ta kite peyi a. Mwen m p ap kite peyi a, se nan peyi m ye. Nou pa ka mennen m deyò. Ok. Ou pran peyi sa a kounye a? Non, kòman peyi sa? Li te toujou pou mwen, wi. Depi lè m Men lè w Sendomeng, ki sa w di w ye? Sa w di? Lè w Sendomeng. Se Ayisyen m ye, wi. M pa chanje, non. Lè w di w pral Ayiti. Lè w ap vin Ayiti, kote w di w prale? Talè, talè. W pral lakay ou? M pa lakay mwen. E lè w Sendomeng, kote w di w ye? Non, m pa lakay mwen, non. Se lakay mwen, wi. Mesye, m pa ka mete m deyò, mesye. Pa fè sa, mesye. Y ap kopye w, wi. Non, talè. Nou pa ka mete m deyò. Y ap kopye w. Nou pa ka mete m deyò. Pa mete m nan peyi a, e peyi a pou mwen tou. Dayè, m pral pran pil amwaz pou m ka refè. Ah, ok. M pral pran amwaz pou m ka refè. Enben, kenbe la, Galvez. Ou malad. Sa w di m la. Amwaz la, se pou prevansyon li ye. Se, anfèt, wi, se pou gerizon. Se pou gerizon. Gerizon e prevansyon. Tout bagay nèt. E di tout moun kòmanse ap chèche amwaz. Men, moun k al nan mache, k al chèche fèy sa yo, di yo pa ka jwenn li, non. Depi lè lòt la, Madan Madagascar di yo jwenn yon remèd apati de fèy sa, machann yo, yo fè nouvèl tou. Yo gentan konprann. E lè w jwenn li, li pi chè ke avan. Ou ka peye 5 fwa plis. Mèt fèy vèt gen fèy sa lakay li anpil. Li te konn vann avan. Mèt fèy vèt gen fèy sa lakay li anpil. Ou konnen sa se malfektè ki itilize yo avè bòkò. Avè medsen fèy yo tou genyen yo. Sa vle di ke si w byen mèt fèy vèt, ou mèt la rele l kounye a l ap pote l ba ou. E tout moun nan zòn nan, e yo konnen. Men Leyogàn tou gen. Jan w pale an, piga se di w anvi di mèt fèy vèt se yon bòkò, se yon malfektè, non? Se pa sa m di w non, m di w li genyen l lakay li. Ah, ok. Men lè w ap gade l, wi, li gen yon ti ayisyen nan li. Li konn anpil bagay, men l nan peyi a lontan. Alexander Galvez, rete avèk nou, en, piske nou gen randevou avèk ou avan 7 è maten an pou ti koze nan pawòl kote nou prale an pwofondè nan sitiyasyon ou nan aktyalite a an Repiblik Dominikèn. Guerrier, jan nou te anonse l toutalè a, wi, pri baril petwòl la desann pou tonbe anba zewo, mwens 37 dola 63 santim depi ayè 21 avril 2020 an, yon evenman nouvo nan istwa komès petwòl la. Wi, toutfwa, malgre tout chanjman sa yo ki genyen sou pri petwòl la sou mache entènasyonal la, Leta ayisyen pa fè okenn modifikasyon sou pri gaz la nan ponp yo. Repòtaj Wenchel Adrien. Pri baril petwòl la ki te 60 dola ameriken pandan kòmansman ane a sou mache entènasyonal la konnen yon gwo chit ki pa janm rive nan sektè sa a. Soti 60 dola pou pase ak 18 dola 27 santim vandredi pase a, baril petwòl la tonbe anba zewo apati 21 avril sa a, swa mwens 37 dola 67 santim. Yon evènman nouvo istwa komès petwòl la pa janm konnen. Premye eleman ki responsab chit sa a, se pandemi kovid 19 la nan pwopagasyon l ki afekte tout chan aktivite nan mond lan. Pètinans ak agresivite pandemi an non sèlman pou enfekte, men tou touye an kantite anpil moun sou planèt la, lakoz tout moun rete lakay yo. E sa redui konsomasyon petwòl la, piske avyon pa vole, machin mwens sikile, konsomasyon abiziv ki konn fèt sou petwòl la redui totalman e demand pou kòmande pwodui sa a totalman redui pandan ke òf la an avans. Lòt eleman ki rantre nan senaryo sa a, se konfli sou pri petwòl la ann Arabi Sawoudit gen anviwon yon mwa. Anpil peyi, tankou Lèzetazini, depase nan kapasite pou stoke gaz la, pandan pri kontra a tèm yo diminye. An konklizyon, demand pwodui petwolye yo totalman bese. E malgre gwo chanjman sa a nan petwòl la sou mache entènasyonal la, Leta ayisyen ki sanse nan moman itilize mwens dola pou achte pwodui petwolye yo pa fè okenn varyasyon sou pri gaz la nan ponp yo. Leta sa yon sèten tan ki te pran pretèks kòmsi yo vle respekte dekrè 1995 lan pou te tante ogmante pri gaz la, jodi a rete an silans kòmsi pèsonn pa enfòme sou sa k ap pase nan mond lan. Raple, pandan baril petwòl la te vann 100 dola ameriken sou mache entènasyonal la, galon gazolin nan te vann 224 goud nan ponp yo sou mache lokal la. Baril la kontinye desann 80 dola, 75, 60, 40, 18 dola 27 santim pou tonbe atè plat anba zewo dola pandan jounen 21 avril 2020 an. Pri yo toujou rete menm jan nan ponp yo ann Ayiti, 224 goud. Donk, afè dekrè 95 lan ki di pou gaz la monte lè sa fèt sou mache entènasyonal la, pou gaz la desann lè baril la bese sou mache entènasyonal la, sanble pa twò enterese Leta a nan moman an. Winchel Adrien, Caraïbes FM. Mèsi anpil Winchel Adrien. Pouvwa an plas lan gen jiska semèn sa a pou desann pri gaz lan sou mache lokal lan, daprè Divès sendika chofè transpò piblik, pami yo APCH, Brigad Sendikal Anti-Kòripsyon, ki kritike ekip ki sou pouvwa a, ki daprè yo ap itilize dosye sa a nan enterè pèsonèl yo. Ansanm sendikalis sa yo, Guerrier, estime otorite konsène yo menm itilize kowonaviris lan kòm pretèks pou pa desann pri gaz la nan ponp yo. Yo pwofite fè konnen genyen kèk diskisyon ki deja tanmen pou bay pouvwa yon repons, repons pwopòsyonèl, sizoka li pa respekte iltimatòm yo a. Ann al swiv yon repòtaj ak Reginald Rémy. Baril petwòl la ki t ap vann 60 dola ameriken sou mache entènasyonal la desann ak sèlman 10 dola, e sa fè plizyè semèn. Poutan ann Ayiti, pri pwodui petwolye yo rete menm jan sou mache lokal la. Sendika chofè transpò piblik yo deja antame divès demach bò kote Leta santral, yon seri demach ki pa pote okenn rezilta daprè sendikalis Changeux Méhu ak responsab Brigad sendikal anti-koripsyon an, Dumé Sonson. Gouvèneman li pa janm eseye tande larezon pou ke li menm li revize gaz la alabès e nou wè dènye moman sa la gaz la desann sou mache entènasyonal la, nou twouve ke gouvènman li menm fò li konsyan de sitiyasyon yo, se nan sans sa nou menm o nivo de sektè transpò a ke lè n gade pa rapò avèk chak fwa nou lanse apèl sa yo nou wè gouvènman li menm li pa tande e. Nou ekri Binance epi nou rele minis lan nou pale avèk li, li te di le pi rapid yo pral reyaji, nou wè jiskaprezan poko gen anyen ki fèt. Fas ak ensosyans pouvwa an plas la pa rapò ak ansanm revandikasyon sendika chofè transpò piblik yo, pwotestatè yo deside pase nan yon lòt etap pou fòse pouvwa an plas la rive tande larezon. Sa fè gen de lòt etap nou oblije pase pou ke nou menm nou pèmèt ke pou revandikasyon sa yo pase. Si gouvènman li menm li pa tande larezon, nou pral chita nan nivo BSAK la e lòt sendika ki afilye avèk nou e menm lòt sendika ki nan sektè transpò piblik lan pou n gade ki estrateji n pral fè pou n pèmèt ke jounen jodi an nou pèmèt fè gouvènman li menm li tande larezon. Nou an konsètasyon nou menm tout sendika yo la pou nou al fè yon lèt komin la pou n voye bay tout mesye ki konsène yo. Gen nesesite pou mennen batay sa jiskobou daprè sendikalis yo ki fè konnen desann pri gaz la pèmèt gen modifikasyon ki pote nan pri pwodui premye nesesite yo ki pa sispann monte sou mache lokal la san konte dola ameriken an ki pa sispann diminye valè monè nasyonal la. Depi gaz desann nan peyi, li pral fasilite. Menm lajan ameriken an ki moute an pou tèt nèg la, la, l kapab pèmèt li desann e pwodui mwen site yo, pètèt popilasyon an ka gen aksè avèk. E nou wè se youn nan moman pou prezidan ta tou pwofite, oubyen gouvènman ta tou pwofite pou fè dekrè 9 mas 1995 la respekte, pandan gaz la desann nan eta l desann nan, nou wè jiskaprezan, e nou garanti popilasyon an, e semèn sa pap fini, fòk gouvènman di yon mo nan dosye gaz la. Transpò a li tèlman se yon sektè ki enpòtan nan kesyon ekonomi an, n ap gade nan tout mouvman k ap fèt nan transpò a, se transpò a ki bay premye kòb ki antre nan ekonomi an. Sendika chofè transpò piblik yo kritike gouvènman an ki daprè yo itilize dosye kowonaviris la kòm pretèks pou fèmen je yo sou dosye pwodui petwolye yo. Yo bay pouvwa an plas la jiska semèn sa a pou desann pri gaz la sou mache lokal la. Si iltimatòm sa a pa respekte, yo menase pase nan yon lòt etap ki daprè yo ap mete pouvwa an plas la nan obligasyon pou pase men nan pri pwodui premye nesesite yo, daprè sa yo fè konnen. Reginald Remy, Caraïbes FM. E la, n ap rete nan lari an, nou ap pran direksyon sid kapital la. Premye enfòmasyon ki vin jwenn nou maten an pa lèse konprann sitiyasyon genyen pwoblèm ladan l nan nivo sa. Men yè, Guerrier, nou te konstate plizyè inite espesyalize nan polis lan ki te deplwaye depi byen bonè nan rantre sid kapital la, kote aktivite yo, prensipalman transpò an komen an, te kontinye fonksyone timidman. Timidman, toutfwa, daprè popilasyon an nan zòn sila yo, p ap janm, zòn sa p ap janm konnen yon klima lapè nan twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens lan si Leta santral lan pa atake dosye dezarmeman an pwofondè. Repòtaj Jean Georges Blaise. Se aktivite yo k ap fonksyone timidman, prensipalman sektè transpò an komen an ki pa t ka bouje ditou nan rantre sid kapital la, kote estasyon machin yo te blanch kou koton pandan dènye jou sa yo nan zòn Pòtay Leyogàn ki leve yon lòt jan pou jounen madi 21 avril la. Ti akalmi sa ap soufle 24 èdtan aprè tou sa ki te genyen kòm tèt chaje nan Matisan, kote lapolis, prensipalman fòs espesyalize yo, ap fè ale vini nan lari a. Abitan twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens yo ki di yo bouke fas ak klima lanfè sa a, swete pou fòs lòd yo ta toujou kenbe konsa. M wè lapolis la fè yon ti souke kò l tou ou konprann. Tout kote yo gen inite la, gen blende la k ap mache. Bon, nou felisite lapolis, ou konprann. M ta toujou konsidere yo rete konsa. Yo te anpil maten an la? Wi, tout Matisan la, tout katriyèm, senkyèm, w ap jwenn polis, w ap jwenn cha yo la, omwen pou moun pran yon souf, paske fò moun viv. Twonson wout Bisantnè a toujou rete blanch kou koton, kote mouch pa vole jiskaprezan nan espas sa a ki bare avèk separatè. Yon desizyon lapolis ki vle bouche atoufè ak zam yo nan twou yo. Alòske gen sitwayen nan twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens ki kwè dezòd k ap pèsiste nan rantre sid kapital la gen bra politik dèyè l. Batay nèg a zam nan se pa yon sèlman yon batay pou nèg lage 200 mil dola, 300 mil dola vin jwenn li. Se yon batay de tèritwa li ye, paske toutan nèg la gen plis tèritwa, sitou si nèg la gen yon lidè politik dèyè l, nèg la premyèman l ap fè plis kòb e l ka bay lidè a, li ka bay lidè, li ka bay lidè a teren an pi fasil. Pa gen yon nèg nan geto k ap manyen zam, pa egzanp, premyèman m sot di w yon bagay talè a, m di w nèg yo gen mèt. Sa vle di, bay yo toujou gen aspè politik la yo. Bay, bay, bay k ap pase nan geto a, l gon aspè politik. M p ap di 100 pou 100, men l gon aspè politik ladan l. Jean Baptiste Wesnym kwè solisyon an nan pwoblèm sa a pa pou ni jodi ak demen, malgre garanti chèf sekirite piblik yo nan peyi an ki di y ap travay pou pote repons anvan lontan. Alòske, sitwayen sa a kwè twazyèm nan p ap janm an pè toutotan Leta santral pa ale pi lwen nan dezame gang yo. Fòk ou mete mwayen adekwat, paske nèg la nan katye popilè la ap manyen zam, fòk fò l ka al lekòl pwofesyon, fò l ka gon bon lekòl pwofesyonèl, m di w, fòk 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 pitit li ka manje, fòk madanm ni ka, fòk fòk kay madanm ni ka peye. Sa vle di nèg la pa pral rete konsa pou l leve jodi, pou leve jodi a oubyen pou demen pou l annik ret konsa pou l lage zam nan. Fò leta mete mwayen adekwat pou nèg la renmen zam. E komisyon de dezameman m di w fòk nèg yo gen bèl mwayen nan men yo, fòk dòs, paske nèg la, Donk se tankou n rele yon nèg nan telefòn pa egzanp, l ap negosye ansanm avè l. Nèg la konn p ap menm vle tande Dorcéna non, paske pandan Dorcéna ap pale avè l la, li grangou, l gen tout kalite de pwoblèm. Avè jounen jodi a la, fòk Leta, fòk Leta, fòk Leta panse bagay la d'une manière globale. E n ap raple, se plis pase yon ventèn moun ki ta pèdi lavi yo ak bal, san konte kay malfektè yo ta boule nan katye Avni Bolòs, kote moun yo kontinye ap dezète san konnen ki lè lapolis ap kapab finalman al deloje atoufè yo nan fyèf yo. Jean Georges Blaise, Caraïbes FM. Wi Blaise, se ta jou k ap konte pou yon gwo entèvansyon fòs de lòd yo nan rantre sid kapital la pou pèmèt lapè retounen patikilyèman nan Vilaj de Dye kote abitan yo pran an otaj selon temwanyaj sèten nan yo. Yonn nan manb Komisyon nasyonal dezarmeman, demantèlman ak reyensèsyon an, Dorcéna Jean Rebel nou te resevwa ayè nan jounal la anonse sitiyasyon an pral chanje nan sid kapital la nan jou k ap vini la yo. Selon li, ekip ki sou pouvwa a manifeste anpil volonte pou pote yon repons ak sitiyasyon sila. Toutfwa, li te fè konnen negosyasyon CNDDR antame ak gwoup Nèg Vilaj de Dye Gran Ravin yo, paske selon li modèl zam mesye sa yo ta itilize remèt leta yo pa gen anyen pou wè ak yo y ap ak sa y ap montre sou rezo sosyo yo, ak sa y ap montre oubyen sa y ap itilize pou simen laterè yo. Minis Jistis ak Sekirite Piblik lan, Mèt Lucmane Delille, anonse miz an disponibilite san peye sibtiti komisè gouvènman Kwadèboukè an, Wilner Eliassaint, ak komisè ak komi pakè an, Sary Romain, pou enplikasyon prezime yo nan zak kòripsyon ki lye ak liberasyon ansyen depite kay Îlavach lan, Jean Fenel Tanis. Nan sans sa, minis jistis lan adrese yon kòrespondans bay konsène yo pou mete yo okouran de desizyon sa. Atravè kòrespondans sa, genyen desizyon ki pran pou mete nou an disponibilite san peye an atandan rezilta ankèt ki louvri pou enplikasyon prezime nou nan zak kòripsyon ki gen rapò ak liberasyon ansyen depite kay Îlavach lan, Jean Fenel Tanis, lajistis ap rapousuiv pou trafik dwòg. Nou t ap site kòrespondans sa ki pote siyati minis jistis lan, Mèt Lucmane Delille. N ap raple liberasyon sèten prizonye nan kad demach ki vize dekwense prizon yo nan peryòd kriz sanitè ki lye ak Kovid 19 lan, pami yo liberasyon ansyen depite kay Îlavach lan, Jean Fenel Tanis, ki te eli sou anba banyè Pati Ayisyen Tèt Kale, PHTK, te gentan soulve anpil reyaksyon bò kote divès òganizasyon k ap defann dwa moun, tankou Rezo Nasyonal k ap defann dwa moun yo, RNDDH, ak Òganizasyon Ayisyen pou yon Nouvèl Ayiti, OCNH. Pou premye fwa nan bilan l ap kominike yo, Ministè Sante Piblik pale de geri 2 moun ki teste pozitif kowonaviris la, dezòmè trete selon nòt ministè a ki pa bay plis detay sou moun sa yo. N ap vini toutalè ak enfòmasyon ki gen pou wè ak dènye devlopman epidemi ou kowonaviris la tou senpleman nan peyi a. N ap rete, N ap rete avèk menm dosye, antouka sa kote avoka ansyen depite Jean Fenel Tanis lan demanti enfòmasyon ki fè kwè nan kad gras prezidansyèl lan, se ta nan kad grad gras prezidansyèl kliyan li an ta libere nan dat 16 avril pase an, alòske n ap raple li te jwenn arestasyon l ak yon kantite mariwana. Mèt Nelus Laurent ak Noé Morancy eksplike tribinal koreksyonèl Kwadèboukè te fè dwa ak yon demand habeas corpus yo te entwodui pandan odyans lan. Yo pwofite kritike nan sans sa komisè gouvènman Kwadèboukè a ki te fè apèl ak desizyon sa sou pretèks lalwa pa t respekte nan kad zafè sa, daprè sa yo fè konnen. Ann koute youn aprè lòt Mèt Nelus Laurent ak Noé Morancy, yo te nan mikwo Caraïbes FM. Kabinè denstriksyon lè l fin enstwi dosye a li menm, li rann on òdonans. Swivan òdonans la, li di ke l voye moun sa yo al jije nan tribinal koreksyonèl pou detansyon de la marijuana. Lòt jou syèj la, nan odyans la, lè bagay la ap tande a, komisè gouvènman an, se li menm ki ekstrè prevni sa yo. Jean Fednel Tanis, Kès Rousse Campbell e Jean Edrick Pompée. Komisè gouvènman an ekstrè yo, e l voye yon sibtiti komisè di gouvèneman ki pou vini nan syèj la, ki pou bay, pou soutni pretansyon yo. E lè yo rive nan syèj la, sa k pase, komisè gouvènman an li menm, li te mal prezante dosye l. Paske Lwa 2001 an sou kontwòl estipefyan, li di, lòske pa egzanp ou arete yon moun avèk mariwana, ou kèlke dwòg, etsetera, il fo ke genyen yon prelèvman yo fè de echantiyon pwodui sa. E yo fèt pou yo analize l, pou yo konn kisa l ye. E yo fèt pou yo fè l an prezans moun yo arete a ou de de temwen. Yo menm, yo pa fè ankenn prelèvman dechantiyon, yo pa fè ankenn analiz de anyen, e yo pa t fè l ni an prezans kliyan nou an, etsetera, etsetera. Donk, dofis, jij de syèj la, nan tribinal koreksyonèl la, li te sipoze depi lò li libere kliyan nou yo, li pa t menm dwe kondane yo menm a lamann. Donk, pa gen okenn obstriksyon, pa gen okenn vyolasyon ki fèt dè règ e dè prensip etabli dan la Repiblik. Yo ale pi lwen pou yo di ke se gras prezidansyèl. C'est comme si on a voulu néantiser, on a voulu cracher sur l'action que nous avons introduite par devant le tribunal en habeas corpus. Mon Dieu, c'est méchant. Et comme nous l'avons dit, c'est pervers. Telle intoxication, sa p ap mennen nou nulle part. L'action qui a été introduite est réputée régulière, c'est légitime. La Constitution le permet et nous nous sommes inspirés de la Constitution haïtienne, notamment, nou di, les articles 26-1, nou enspire nou de li, nou enspire nou de l'article 9 de Pacte international relatif aux droits civils et politiques et de toutes les conventions dont la République d'Haïti est signataire. Se sou la baz de tout sa yo ke n entwodui aksyon an habeas corpus ki pèmèt jodi a ke mesye yo, apre 11 mwa de détention arbitraire, yo gen chans gen libète yo, en attendant que le dossier fasse son petit bonhomme de chemin et qu'on se soit présenté par devant la cour d'appel pour répondre aux différentes questions des honorables et prestigieux juges à la cour d'appel de Port-au-Prince. Donk, pa gen vagabondaj, pa gen vyolasyon, pa gen dirèkteman favoritis nan kesyon sa a. Il s'agit d'un acte réfléchi, mûrement réfléchi, posé par des professionnels de droit avisés pou ke yo jwenn satisfaksyon.